Bonjour, bonjour, bonjour à toutes et à tous. Pwovèb jounen an, mwen pote pou nou jodi dimanch lan, se lapli te tonbe pase sa, solèy te bre li. Lapli te tonbe pase sa, solèy te bre li. Lapli te tonbe pase sa, solèy te bre li. Koute moun non pou fè move san toufe ou. Wa gentan konnen bèl nègès. Wa gentan konnen gason. Se pou je ou wa mouri. Nonm nan di l ap kite ou pou lòt fanm nan. Byen madanm ou di l ap kite w pou yon lòt gason. Ebyen ou pa gen lòt chwa. Kite li ale fè wout li si li kapab. Ou pa konnen, èske w pa konnen grandèt yo toujou ap di lapli te tonbe pase sa, solèy te fè te bre li? Ane pase, se sa menm moun sa a te di li t ap fè. Se sa madanm ou te di, se sa mari w te di, men jis koulye a li avèk ou toujou. Toujou sonje lapawoli sa. Toujou sonje pwovèb sa a, lapli te tonbe pase sa, solèy te bre li. Toujou sonje ti pwovèb sa a, lapli te tonbe pase sa, solèy te bre li. Kite moun nan aji si l kapab. Kite l deside fè wout li si l kapab, paske lapli te tonbe pase sa, solèy te bre li. Mwen espere ke pwovèb sa a te pote kichòy, li pèmèt nou konprann yon seri de bagay. Mwen kase randevou ak nou pou yon lòt pwovèb demen lendi an. Si ou pako abone ak chanèl mwen an, mwen envite w fè sa. Pa bliye kite yon like, pa bliye kòmante pou ban mwen feedback kijan w te apresye pwovèb lan. Pa bliye fè sa. Mwen swete w pase yon bon dimanch, yon bon jounen. Bye bye, à bientôt. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.